Non, kouzin mwen. Oh! M pa janm pale w de li. M pa t konnen w te gen kouzin tou. Dezole men. Banm tou rele, epi m pa rive lakay la la, m okipe lòt bagay, epi lòt bagay. M tou rele nan pou m pa konn kòman bagay yo. Alo, papi, kòman w ye? Tout bagay anfòm bebe, nou la n ap gade kòman tout bagay ye pou bò kote w. Tout bagay yo regle deja cheri. Nou la, kòman travay la ye menm, ou t al travay jodi a? Ya, m t al travay, mwen gentan vini, se yon gwo moun vin achte la m pa santi m twò byen. Ya. Ok, m konprann. Dakò cheri, ou manje, ou bwè, kisa? Ya, mwen manje, mwen bwè, tout bagay anfòm pou mwen. Nou jis la, m pran ap panse avè w. Di m non, èske ou pran nouvèl manmi, ou pale avè yo? Ya, manmi m anfòm, papi anfòm, tout moun trè byen. Sèl ou menm ki manke m. Dakò, dakò cheri. Ou konnen, m nan lari m ye la wi, m t al kote yon zanmi m kounya. M di m pa tande w depi maten, ban m rele w, paske m te vrèman anvi tande w. Dakò cheri, dakò, ou konnen m toujou ap panse avè w. Sa k pase? Ou sot fè yon bagay menn? Li fache la. Di bonswa, se nan gòj wi li reponn. Ah, nou gen yon gwo pwoblèm la menn. Gwo gwo pwoblèm. Ah, m bay fanmi m pa rantre ladann menn. Ou konnen w bon patnè menn. Si w vle pale m pa pale patizan. Non, ou pa toujou pale menn. Sa k vin rive menn? Ou wè manzè? Ou konnen. E, m gen yon bon zanmi, bon bon zanmi. Fresh pou mwen. Ah, patnè w t ap pale m nan. Bon, m te pale w sa vre. M sonje sa. Misye konn ap voye, bon, ou te wè mont lòt jou a. Misye te voye. Asa w te prete m pou m ale nan Wè, ah. Ekonomik lan. Brother, misye vin rankontre kouzin mwen an. Misye gen pou l antre l. Depi avan sa, misye te poze m kesyon, èske fanm nan se yon bon moun? M di l wi. Sa bon menm. E manzè kouzin mwen, e jan manzè te konn fonksyone, manzè, bon. Kounye a la, misye di m l ap antre manzè. E kisa yon kouzin mwen gen nan tèt li? Nan tèt li, kou l fin antre nan peyi etranje, li gen mari l ki nan peyi etranje, e mari a l pral jwenn. Sa w di m la gason m? E misye poze m, e zanmi an poze m kesyon, èske manzè se yon bon moun? Esplike m de li, bagay. Bon, l ap poze m kesyon, m pa jwenn anyen, anyen pou m di. Men se nan entènèt li rankontre manzè. Se yon moun li pa janm kontre. Kouzin an anraje men jan nèg sa yo deja jounen jodi a. Wè jan l pase la, wè kòman l bèl. Tout bagay sa yo se zanmi an ki gen pou fè. Ah, ou fè yo ki pi lèd nan fanmi an. Sa klè m konn sa deja. Ou wè sa, ou wè sa. Non, m gon fanmi man. Bon bagay, bon bagay. Non men an nou serye man. Kouzin nou anraje man. Jan nèg nan peyi etranje deja pa bay kenn medam ayisyen la valè. Ou wè sa? Ou jwenn chans li la, men nèg yo kounya la jounen jodi a, yon sèl bagay yo panse, ke depi fi Ayiti se rele, m konnen, sitiyasyon an tèlman pa bon la, lè yon moun nan peyi sa, kòmsi ou oblije ap chache jan preval te di naje pou sòti, men pa kont, men, chak posiblite yon jèn fi ta jwenn pou l kapab montre pidè ke jenès ayisyèn, oubyen fanm ayisyèn genyen, se t ap yon opòtinite, ou konprann? Donk eskize m di w sa, men se jan de fi sa yo ki fè y ap pale moun mal konsa bon. Imajine nèg sa, pi souvan, mwen menm lè m tande yon sitiyasyon konsa, m mete m nan ka nèg la, paske pou imajine nèg sa demen si Dye ve, ki tout sa l pral fè menm? Jounen jodi a, lè yon nèg damou, li chwazi, paske nèg la fè nouvèl, li konnen reyalite peyi a. Wè l chwazi envesti nan fanm sa pou l antere l. Men kounye a pou fanm sa rive l al ba l kou. Imajine nèg sa ka vin tounen yon player, li li ka pa janm fè ankenn fanm konfyans. Imajine kouzin ou an kounya, tout fi li pral koz ki pral soufri akoz de sa l pral fè a la. Alevwa nèg sa li pral al jwenn nan la, li mande l si nèg sa pa li menm deja ap chofe nan fouk la non. Sa, yo di fanm al louvri youn pou l jwenn youn pou l pa jwenn non. Se pa jwenn non. Sa pa bagay non. Fò w fè yon fason, fò w ede l nan sans sa wi. Oh! Fò w ede l. Non, fò w ede l. Afè lafanmi ret lafanmi papa. Pawòl la di, m cho, non, m cho, m cho menn. Paske m pa wè anyen pou m fè menn. Fò w ede m nan sans sa menn. Yo, sèl sa m kapab ba w se yon konsèy menn. Si m ta nan ka pa w, kisa m t ap fè? M ta pral pale avèk kouzin nan pou m fè l konprann ke reyalite a pa ka konsa. Donk, li pa kab jwe avèk kè yon moun paske demen si Dye vle, l pa konn tout konsekans ke li kapab pote. Ou konprann jan m sot eksplike w la? Nèg sa a kapab vini demen si Dye vle, l al fè anpil moun mal e petèt li menm, li gen dwa pa janm ka simonte avèk sa nan lavi l. Petèt nèg sa li ap kite lòt la pou l al jwenn, li pral pwofite de li, ou konprann, abize de li pou l al jwenn nan. Nèg sa tou kounya la, lè l rive, li gen dwa jwenn nèg sa swa l marye, swa nèg sa se yon vagabon li ye, swa nèg sa al nan bat li. Donk kounya la, se yon pil konsekans li ye, ou konprann? E sitou se atravè entènèt li rankontre l. Donk sèl sa m kapab di w menn, se pale avèk zanmi w lan tou, e met nèg la okouran. Donk, m pa ka di w pou mete l okouran paske ou mèt tande tout bagay, fanmi pa kal bwa, donk ou pa kapab di w kouzin ou an. Moun ki pou chanje a se kouzin ou an, men pafwa ou oblije fè yon sakrifis menn. Paske si w ka pwoteje kouzin ou an konsa, li bon pou li. Nèg sa nan peyi etranje, ou pa konn konbyen tan nèg la genyen. Konprann nou te nou renmen pou renmen nou te renmen vrèman men se lavi ou konprann se lavi yo toujou di w pafwa kote gen chenn pa gen kou ou konprann men pati m kapab di pati dejwe paske jan mwen menm ansanm avèk madanm nan nou ye la sa pap kapab vin kraze nou la vrèman ap vin banm pwoblèm la menm. Ayayayay. Bon, cheri. Kiyès ou t ap pale la? Ah, se ke konpitè a ki te bay yon ti pwoblèm tou piti, t ap ban m yon ti pwoblèm. Mwen m gentan rezoud sa. Konpitè k t ap ba w pwoblèm? Eh, w ap fè jalou kounya? Kòman jalou? Pou m tande w pale de biyè. Ah, de biyè a, se ke yon patnè m, yon patnè m ki gen pou l vwayaje nan jou yo. A kiyès ou t ap pale la? Avèk patnè m. Lonje telefòn nan ban mwen pou m gade. Cheri. Lonje l pou m tounen apèl. Kote patnè sa ye? Ayiti cheri, l ap pral vwayaje. Lè nimewo a pa menm ak non. La li rejwenn gang la, sa w tande a la, li mouri. Ou konprann? Paske li gen dwa panse, a m pral diskite a bòdyo a epi m fini. Epi nèg la, sa w tande a la, pa di sa. E pa tout nèg ki pasifik menm jan avè nou non. Donk, m di konsèy sa m ka ba ou, men, sa se yon reyalite li ye jounen jodi a, Patrizia. Yo, ou sonje tifi m t ap pale w avan yè a la, m te rankontre a la? Madanm t al nan kòdi a menm, m rankontre l la epi. Banm wastap nap pale ah. A gentan banm ide la frèm. Mwen jounen jodi a se se sèlman enterè yo wè menm. Kòmsi pa genyen lanmou pa gen bagay sa yo menm donk yo piti. Se sa vrèman. An jwèt man wap pale bagay sa m jwenn youn la tou wi sou nèt la. M pa konnen men nou gen pou n fè rankont kanmenm. M kwè sa. Men m pa ta swete sa kouzin nan fè a. N ap fè yon rankont dè de vwayèl. Yo, m pa t ap ri la non. Kouzin mwen sot fè m fache men. Non, fòk nou ri monchè. Ou pa ka pi wayalis toujou a. Ou konprann donk lavi se konsa l ye. E ke sa sèvi leson pou nèg ki nan peyi etranje yo. Anvan yo annik di y ap envesti nan fi, ke yo chache konnen, e ke medam yo pran sa kòm leson, e ke lè ke gen yon nèg k ap envesti nan yo ki prè a retire yo anba nan penitans sa ki anba, donk yo menm pou yo kapab omwen bay sa valè, ou konprann, si yo pa renmen moun nan, fè moun nan konnen. Fò di w te konnen menn. Ou konprann? Nan mizè, manzè nan difikilte pou l manje wi menn. Kounye a la, non, fò di m menn. Fanmi pa kalbra non. Cheri, dakò, m kontan tande w wi. Dakò, kòm mwen te di w, mwen nan lari, m ap rete n ap pale plis, dakò? Dakò cheri. Tchao, pòte w byen. Bye. Pitit! Li gentan kòmanse regle bagay yo, kounya. ti fi li konn ap mawonnen pou l penmèn. Sè Kirikou wi. Kouzin Kirikou a wi. Fè treson. Kounye a l ap mete bwa alonj, l ap vin kale kò l. Oh, sa pase la, son marabou wi m wè la. Kounye a la l pa ka, bon li konn wè nan, li konn wè m nan lari, se konsa, pa! Kounye a li pa ka kontre avè m pou l pale avè m kounye a non. Talè a sot vin la bon, li konn fè nenpòt dezèdtan, twazèdtan ap pale avè m kounye a li pa gen tan. Non men, se konsa menm. Pafwa, wè bagay sa oblije men malerezman, jan de fi sa yo, y ap toujou jwenn chans konsa. Se bann lòt yo k ap soufri. Anpil fanm, fi Ayiti la, yo ta renmen jwenn yon bon nèg menm. Men, entènèt la, li te mèt pa Ayiti, men atravè entènèt la, se yon fason nou kapab kominike. Nou ka konn yon moun. Malerezman, moun yo itilize l, se pou yo mande menm, se pou yo fè mal. Konprann? Yo piti, m pa prese twòp non menm. Enben. M jis pase la menm. E, an pasan, kilè patnè a ap vini? Pwofite wi menn. E kouzon nèg la ye deja. Ah. Ou konprann? Se pou. Epi yon jwèt man fò m ta rele misye wi. Fò, semèn nan la p ap gen pwogram? Yo, gon ti gwoup la ki ap evolye la, m tande ki kòmanse lage ti bagay sou Facebook la, sou YouTube la, rele Vision des Jeunes, men li gon ti pwogram l ap fè la, donk, bon, ou konnen si n ap ladann, men. Oh, bagay pa la. Non, men fò w antre, men, antre sou chèn yo a, yo gen yon seri bèl ti videyo y ap lage ki bon, men. Oh. Ta check, men. Se jis antre sou YouTube la. Sou YouTube. Yeah, annik ekri Vision des Jeunes. Vision des Jeunes. Epi sa w tande a la, abòne w, epi. Wi, m pa gen nèt. M ap fè yo voye, m ap fè misye voye nèt pou mwen. Lage m papa. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Trankil, hein? Ok. Mwen menm gade sou WhatsApp m wè son foto fi mennen wi. Sa se yon ti kouzin mwen. Ti kouzin ou? Wi. Mwen menm, mwen, wè menm lè m ta pa avè w, ou pa t gen kouzin. Mwen menm, wè, gon chante ki di kouzin se mennaj Bondye ba w nan plan nou. Mwen menm se, m konnen papa manman sè m pa nan kouzin mwen menm. E wi? Wi, m pa nan kouzin. Misye toujou fè m konfyans. M pa vle l fache mwen menm ansanm avè w. Ou konnen dan, lang ak dan pa konn pa mòde men m pa vle l fache. Sa vle di kounya m fon ti sòti m al fon livrezon pou yo pa pale avèk yon kouzen ou kouzin. Kouzen m cheri. Ah, ou di yon kouzen, ou di ti kouzin. Lè m di w men foto, w ap di se yon ti kouzin, kounye a w di kouzen. Sa se kouzin mwen, sa se sou WhatsApp, men se an dirèk li te rele m, apèl entènasyonal. Gade lè w p ap ka menm tounen l apèl la, apèl la, nimewo a pa konplè. M ap ka tounen l, telefòn nan ap rete nan men m jodi a. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Dakò? Sitou pa fache konsa ansanm avè m. Se ke m pa, m di w sa deja. Fè m konfyans. Konprann? But nan relasyon si tout fwa pa gen konfyans, pa gen lanmou. Paske nou le sipoze fè lòt konfyans. Non, m pa di m pa fè w konfyans, men m ap pran ti tan. W ap pran ti tan? Sitou m tande biyè achte, m pa gen konfyans la. Se jis, se yon patnè m k ap soti k ap vini la. Dakò? K ap vini ki kote? N ap pale pita plis, dakò? N ap pale pita? Yeah. M ta swete nou rezoud pwoblèm nan anba wi. Pou mwen menm m pa twò gen gran pwoblèm, tou senp m di yon patnè m t ap pale ansanm avè l, aprè sa w al sou WhatsApp, sa se kouzin mwen, dakò? Mwen ok, telefòn nan telefòn nan ap nan men m ap pale ak kouzin mwen tou. Ok? Si se pa kouzin telefòn nan ap kraze. Dakò? Pa gen pwoblèm, m ap pale ansanm avè l, dakò? Aprè sa w fin ak tout bagay yo? Aprè sa, pati sa fini, tou senp l ap jis manke pou n finalize l. Men m te kite pou te fè yon ti gade l avan ke nou fini. Aprè sa tout bagay ok. Aprè sa w rezoud pwoblèm nan tal bagay la? Wi, m òganize tout bagay. Gad jan nou bèl lè n fache. Ah, ba nou grenn la. Li ok. Oh oh cheri, chaje. E manje w manje deja? M t ap tann ou, m pa t ap manje san ou. M pa gen apeti. Dakò. Hop! Ou pa gen apeti? Non, m manje pou kò m. Pa gen pwoblèm. M pa t ret ansanm avèk telefòn nan, dakò? Si w panse ke gen yon bagay. Non, m pa di anyen. Telefòn ap nan men m pral pale ak kouzin mwen. Pa gen pwoblèm. Dakò. Byen ale mon cheri. Ah, m pa gen apeti, ou gate sanm lan. Non men cheri, poukisa w fache a? Premye fwa w fache ansanm avè m, pa fè m fache tou dakò? Paske m pa t gen anyen. M ta byen, m ta byen bezwen lè w fache. Ann ale, ann ale, ann ale. Dakò? Ann al manje. Soti anba. Ann ale. Fin fini nan dezyè sa, pou si dakò sa va fè. Ok. Dakò? Ale. M pa vle w doute yon ti kras de mwen. Paske se tout fwa nou rankontre. Mezanmi, li pa janm ekri m non. Ban m gade foto l m wè. Foto sa bèl wi. Pa janm tande w nan fo detay sou nou. Tèt chaje. Waw. Jodi a ban m eseye gade m wè si m ka rele demwazèl la. Poukwa m pa ta fè yon rankont avè l jodi? Ban m eksperimente pou m wè. T ap byen posib. Tou sa bèl. Fè moun sa yo. Men l rele m. Tèt chaje. Mèsi Bondye.